Mwen espere ke nou tout anfòm. Swete nou byenvini ankò nan yon nouvo vlog. Videyo jodi an, m pral fè yon ti retou kous ansanm avèk mwen. Mwen sot fè mache e ke m ap montre nou kisa mwen menm mwen achte e kijan mwen planifye anvan menm ke mwen menm mwen fè mache. Paske li toujou enpòtan pou planifye, gade sa ou genyen nan plaka w, sa ou genyen nan frijidè w, ok, avan ke menm ou ale fè mache. M pral montre nou kijan ke mwen òganize mwen avan ke mwen ale fè mache e kijan mwen òganize bagay yo lè ke mwen soti achte yo. So, mwen espere videyo sa nou an ap renmen li, ok? Si w renmen li, kite yon like pou mwen, pataje li ansanm avèk yon lòt moun, ok? Ban mwen yon like, kite yon kòmantè, di m sa w panse. E ke se yon plezi pou mwen pou m filme videyo pou nou. M swete ke nou pataje ide nou yo ansanm avèk mwen anba nan kòmantè lan pou m kapab konnen si nou enterese, si nou renmen jan de videyo sa yo. Donk, m pral montre nou kòman ke mwen menm mwen planifye, kòman ke mwen fè, ok, pou mwen kapab al achte. Ok guys, jan ke m di nou an, premye bagay pou fè lè w pral achte, lè w pral fè mache, non sèlman pou w ka fè plis ekonomi, anplis ankò pou w ka gen yon ide de kisa ou menm ou vle, ou sipoze verifye plaka w, ok, ou verifye gadmanje ou, kote w konsève manje yo, ok, ou verifye, gade kisa w pa genyen e kisa w genyen. Anplis ankò, ou sipoze verifye frijidè w pou gade si w gen vyann, si w genyen bagay, pwason, ok, kisa w genyen, kisa w manke, ok. Epi ou note tout sa ke ou menm ou pa genyen yo, epi pou kapab bagay. Yon lòt fason ki pi fasil ke mwen menm mwen fè, ki se mwen, m pa konnen si nou kapab wè, premye bagay ke mwen menm mwen fè, semèn nan, mwen ekri li, mwen mete meni an, epi m ekri men tout sa mwen menm mwen ta renmen fè. Apre sa, lè ou fin fè meni ke ou menm ou ta renmen genyen pandan semèn ou, si w ap fè mache pou yon semèn, osinon si w ap fè mache pou mwa, ou konnen ke w ap achte bagay yo an kantite doub, ok? Lè konsa, ou ekri tout pla ou ta renmen fè yo, ok? Ou ta renmen, ou konnen ke w ap fè pandan semèn nan. Apre sa, ou ekri tout lis engredyan ke ou menm ou konnen w ap gen bezwen. Paske si ke ou di konsa ke w ap gen bezwen pou fè, w ap gen pou fè yon legim, pa egzanp, yon diri avèk pwa oubyen avèk legim, ou gentan konnen ke fòk ou gen berejèn, fòk ou gen fèy, fòk ou gen bagay. Kounye a la, lè ke ou ekri meni an, ou ekri tout pla ke ou menm ou anvi manje pandan semèn nan, li vin pi fasil pou ou, pou kapab gen yon ide de kisa pou w al achte, ok? Pa twò enpòtan pou ke ou achte bagay ou konnen ke ou p ap itilize. Donk, ou sipoze gen yon ti kaye, ok, pou kapab ekri tout sa ke ou menm w ap fè, tout sa ke ou menm ou pa genyen, e ke ou ta renmen achte, w ap achte, ok, yon fason pou kapab ekonomize lajan ou, ekonomize tan ou, e plis presi nan sa ke ou menm ou prale, ou gen pou fè kòm meni pandan semèn nan. Donk, mwen vin avèk videyo sa, se jis yon ti egzanp, ok, pou m kapab pataje ansanm avèk nou, pou nou kapab fè mwens defisi, n ap fè l ansanm, ok, lavi ti lou, l ap bon pou mwen, si ke videyo a bon pou ou tou, pataje li ansanm avèk yon lòt moun, pou yon lòt moun tou kapab pran kèk ti nòt, kèk ti enfòmasyon tou li menm, pou lè ke li menm l ap fè mache li, lè l pral fè kous li, yon fason pou l kapab fè mwens defisi e plis ekonomi, plis, mwens tan, ok, tout sa yo, li ap itil. Donk, m pral montre nou kisa ke mwen menm, mwen bagay ke mwen konnen, mwen planifye resèt yo, epi mwen achte bagay m ap bezwen pou m fè tèl manje, ok? Donk, premye bagay ke mwen achte, mwen achte tomat, ok? Sitou nan moman sa, li fè anpil chalè, yon salad tomat la vrèman bon, ok? Mwen gen tomat. Mwen achte fwi, ok. Nan moman sa gen frèz, mwen achte frèz. M achte lay pou m kapab fè epis. Ou menm ki bezwen yon bon epis ayisyen, ok, ou bezwen bon epis byen gou, ki pou fè manje w byen gou, ou nan Chili an, w ap gade videyo sa, kontakte mwen, ok, m ap mete yon nimewo telefòn la pou ou nan ekran an. Ou bezwen manba tou, granola, ok, kontakte mwen, m ap fè w jwenn yo nenpòt kote w ye nan Chili an, ok guys, pa neglije fè sa, si w pa gen tan pou fè yon bon epis, ok. Mwen gen pwavwon. Mwen gen 2 ti brikèt, 2 ti brikèt krèm pou bat yo, pou fè kòmsi chantiy. Mwen gen planifye pou m fè yon cheesecake. Mwen achte krèm pou m ka bat, ok, ki se lèt konsantre, e pa lèt konsantre, crème épaisse, ok, an fransè m konnen li rele crème épaisse, krèm pou ka bat l ap monte an chantiy. Mwen achte, mwen genyen djogout, ok, mwen achte yon bon kantite, mwen genyen. M ap pwofite tou mete yo nan plas yo paske bagay sa yo fòk yo ale nan frijidè. Mwen achte fwomaj sa, ok, se yon krèm cheese, ok, pou kapab fè, pou m kapab fè, jan ke m di nou an, cheesecake mwen genyen pou m fè an. Mwen achte sa pou m kapab fè li avè l. Epi, mwen gen fwomaj. M ap manje l le maten ansanm avèk pen, bagay sa yo. Epi, mwen gen yon lòt fwomaj ankò ke mwen achte ki se yon mozzarella, ok. Ou kapab mete li, ou kapab manje li, ok. Li vrèman gou. Sitou lè w ap fè yon salad tomat, ok. Ou kapab mete li. Mwen achte zoranj pou kapab fè te. Apre sa, mwen achte yon farin entegral, ok. Farin entegral. Pou kapab fè, pou m kapab fè, pou m kapab fè pen ansanm avèk, m kapab itilize li nan plizyè lòt bagay. M ka fè cupcake, ok. M kapab fè preparasyon. Answit, mwen gen kinoa. Mwen achte mayi. M ka fè l depi mwen gen kèk jou mwen anvi manje yon mayi moulen ansanm avèk fèy ak tomat. Ok, mwen achte mayi paske manje sa yo gen lontan m pa manje yo. Epi, kòm fwi ankò, mwen gen fig. Ok, mwen achte yon bon kou fig. Lè w achte fig yo ki yon ti jan tache konsa, sitou si yo gen plis tach toujou, yo vrèman dous. E plis ou ka konsève yo ou menm ansanm avèk, ou ka konsève yo nan frijidè, ou ka prepare yo ansanm avèk lòt fwi pou w kapab fè, pou w kapab fè smoothie, pou w kapab fè smoothie ansanm avèk yo. Sitou fig yo, ou itilize yo nan plizyè bagay. Sitou lè yo kòmanse gate konsa, ou kapab itilize yo tou pou fè banana bread ansanm avèk yo. Sa se polvoron, ki se poud elevasyon, pou kapab fè preparasyon. Mwen gen bè. Mwen achte yon ti boutèy vinèg blan, ok, pou m kapab netwaye, jan ke nou te kapab wè nan dènye videyo m t ap netwaye ansanm avèk nou an, netwaye frijidè an. Vinèg blan vrèman enpòtan pou netwaye, ok, ou kapab mete li ansanm avèk bikabonat, ou netwaye douch ou, netwaye twalèt ou, netwaye kay ou. Se yon eleman ki vrèman esansyèl. E yon bagay ankò, ou kapab fè ansanm avèk li, ou kapab mete li nan, ou mete 2 ti bouchon, oubyen 2 ti kiyè nan yon lit dlo, epi ou mete ti moso, lè w kale zoranj, sitou lè w gen zoranj ou kale yo, ou mete ti moso yo, ou mete po a nan dlo vinèg la ansanm avèk, nan bidon ki gen vinèg ansanm avèk dlo an, ou mete po an ladan l, ou mete po zoranj lan ladan li, epi ou kite l konsève nan frijidè pou yon 24 èdtan oubyen yon 12 èdtan, ok, epi ou kapab itilize dlo sa pou netwaye atè lakay ou, pou netwaye sifas yo, ou kapab itilize l pou netwaye li vrèman. Non sèlman vinèg la bon pou konbat bakteri epi plis sant zoranj lan ki ladan l lan la kite yon sant ki vrèman santi bon, ok, l ap vrèman santi bon, l ap fè kay ou santi bon. So, mwen achte yon seri ti ji. Premye fwa m rache ti chou sa yo, se pou timoun, ok. M pral eseye yo, m pa konn si yo bon. M pral eseye kounya la pou m verifye. Paske se pou. M rache lèt. Mwen gen avwàn, ok, ki se yon avwàn. Epi mwen gen pèsi. Lè w achte pèsi konsa nan mache, pou l ka konsève plis tan, m konseye w mete li nan yon ti bokal, ok, m wè, mete li nan yon ti bokal, mete yon ti dlo ladan l, anba li, epi mwen mete li nan frijidè, konsa l ap konsève plis tan. Epi kisa ankò? Mwen genyen ze, mwen genyen epina. Mwen achte yon, m achte epina. Epina vrèman anpil, m pral netwaye li, lave li, pou m kapab konsève li. Epi kisa ankò m t ap montre nou? Ke mwen genyen, mwen achte gen zonyon. Zonyon, m kapab itilize, m achte pou m kapab itilize li pou mwen fè yon tart blan ke mwen achte. Mwen genyen lòt bagay tankou bonbon. Mwen achte bonbon sa pou m kapab fè cheesecake lan. M achte nan bonbon sa. Epi, apre sa, tout sa mwen genyen yo se lòt ti epis, tankou magi, bagay sa yo. Manje yo avèk pen. A manba le maten. Pa bliye si w bezwen yon bon manba, tcheke mwen ou Chili, ok? Tcheke mwen, m ap fè w jwenn yon bon manba, ok? Ou kapab manje ansanm avèk fig lan. Epi, on va fè manje. Mwen gen yon pwason ki konjele. M pral mete yo nan frijidè pou yo pa bagay. Mwen gen yon pye kochon. Mwen achte yon pye kochon. Si nou wè yo vini nan chasè konsa, vyann nan makèt. M plis renmen achte vyann nan nan bouchri kote isi yo rele l carnicería. Se la mwen achte vyann yo, e sa fè yo nan ti sachè konsa, yo pa nan bagay anbalaj bagay makèt. Mwen achte yon pye kochon paske mwen anvi fè yon ragou, ok. Mwen gen pòmdetè tou ansanm avèk kawòt. Nou ka wè m te genyen nan lòt videyo ki m te poste ansanm avan. Si w poko gade l, lè w gade videyo sa w poko gade l, mwen mete l nan ti i an pou ou kapab al wè l. Ok, mwen achte pye kochon an, mwen achte poul, mwen gen yon lòt poul ankò m gentan mete l nan frijidè an, ok, ki se blan poulè an, ok, ou ka mete yo nan salad, ok, sitou nan moman sa, li fè vrèman cho, ok, se chal, moman chalè li ye, li lè moman yo konsa, ok, chak moman yo, privilejye bagay ki pa rapò ansanm avèk bagay sezon, ok, tankou nan moman, si tankou se pa sezon an frèz, ok, si tankou moman pa sezon frèz, ou pa bezwen kase tèt ou al achte frèz nan mache byen chè, nan makèt byen chè ki pa menm vrèman sezon, ki pa menm frèz sezon, sa vle di ki pa menm gen pou li ki pa vrèman dous, ok, prefere w tann lè moman sezon bagay lan ou achte li. Epi la ankò mwen gen yon melanj pwa, mayi, kawòt, ok, pwavwon tou ladan li, yon fason pou kapab. Avèk bagay maladi sa ki deyò an, ok, li vrèman enpòtan lè nou sot fè makèt, nou sot fè mache, ok, toujou lave bagay yo ansanm avèk dlo, klowòks oubyen vinèg, ok, ou mete ladan yo, lave yo, kite yo fè yon ti tranpe. Pou sèlman pou kapab retire tout men ou, paske ou pa konn konbyen men ki manyen bagay yo, ok, ou lave yo, tankou bagay, tankou sa yo ki nan bwat konsa, ou pase twal sou yo ansanm avèk klowòks, ou netwaye yo, ou mete yo nan frijidè, epi tankou fwi yo, m konseye ou pa bezwen mete klowòks, ok, m konseye ou mete yon ti vinèg blan, jan ke m di w lan, kite yo fè yon ti tranpe. Paske vinèg blan li se yon bon netwayan, ok, pou retire tout bakteri, tout sa ki pa bon. Donk, nou pral fè sa pou frè, pou tomat yo, answit n ap fè sa pou frèz yo. Sa ye tou pou kapab mete. Konsève epina, lè w achte fèy, bagay sa yo, kreson, Pou yo pa gate, ok. Se yon fason ki vrèman fasil pou konsève yo e konsa y ap dire vrèman plis tan. Ou achte epina konsa, ou fin netwaye li, ok. Lè ou fin netwaye epina, kisa mwen fè? Mwen lave li, mwen gentan ba li yon dlo, la m mete li nan yon ti dlo ansanm avèk vinèg, ok. M pral jete dlo a, apre sa m pral moutre w kòman ke ou kapab konsève li. Ou kapab mete li nan yon bagay pou l fè yon semèn san ke li pa gate. Mwen fin bagay li, m kite l degoute, byen degoute, ok. Si w gen yon gwo paswa, yon gwo bagay, ou kapab mete l ladan li pou li kapab degoute, byen degoute. M pran yon bòl, jan ke m fè menm jan ou te wè m te fè pou lòt, tankou tomat yo, ok, tomat ansanm avèk frèz lan. M fè menm jan pou epina. Ou kapab mete li nan yon bòl, si w gen yon bòl pi gwo, mete li ladan l. Ou mete yon tochon pa anba, yon tochon pwòp, ok. Ou mete pa anba li. Epi ou pran epina. Paske papye a ap absòbe tout imidite an, ok, tout dlo ki genyen an pou anpeche li pouri. Franchman, se yon bèl astis pou kapab konsève epina w, pou li kapab rete fre e bèl pou plis ke yon semèn san ke li pa gate. Ok guys, jan nou kapab wè la, mwen gen 2 bòl sa, ok, plen ansanm avèk, sa se sèlman mango ki ladan. Ou ka mete l ansanm avèk, yon fason pou m ka melanje l ansanm avèk lòt fwi, tankou anana, oranj, epi, fè la sa non, fig. Ok, m ka melanje li avèk lòt fwi ankò si m vle mwen menm. Donk, se sa fè mwen mete li apa. Pou m ap fè li, ou ka pran moso ladan, ou ka pran ladan de tanzantan, ok. Mete yo nan pati k ap fè glas lan, ok, mete yo konjele. Yon fason pou yo pa gate, guys. Se ke ou menm ou pral lekòl, ou pral travay bonè, ou pa gen tan. Franchman, se yon meyè fason pou kapab. 생각했는데. 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still.